reflechi, m pa nan bagay sa ankò. Men ke se sèl moun, kote l frekante a, li p ap janm pou Reginald Boulos. Men m konnen se pa pou Reginald Boulos pou Site Solèy. Men kounye a l pa la ankò. Men jounen jodi a nou menm medam, m ap mande nou, fanm, lè w poto mitan, se ou k lite a pitit san papa. Se ou menm ki kòk chante nan tout batay, se nou k toujou pran devan. E jounen jodi a, m salye tout e chèf MTV k ap travay pou nou rive kote nou rive la, ni gason ni fanm. Nou menm nou te gentan enskri e nou kontinye ap enskri. Chak dimanch, n enskri yon pakèt moun. E si w wè ke lè m rele la, m vin a 12 moun la, mwen mande madam Nadia konbyen moun lide m ka vini. Li di m, Olga, nou p ap ka pran anpil moun. Se paske la a pa t ap ka kenbe moun. Ok, jounen jodi a nou menm n ap avanse, n ap travay, nou deja manm MTV, nou konnen nou vin la envite nou, nou vini, men nou menm travay la n ap fè l, paske m te di Nadia, fò 50 pousan.